Salut, bonswa tout moun. Byenveni sou Chat Movie pou yon nouvo videyo. Mwen panse ke tout ti zen Marvel yo, tout moun ki abone a paj Facebook oubyen Instagram Chat Movie a konnen ke nan mwa me sa gen yon gran randevou ki kase a Marvel Studio pou sòti fim Doctor Strange in the Multiverse of Madness la. Men jan nou konnen deja nan inivè sinematografik Marvel la, gen kèk fim pou konprann li, li enpòtan pou gade plizyè fim anvan sa. Ebyen se sou sa Chat Movie baze pou pote videyo sa pou ou. E menm jan fim Spider-Man No Way Home nan t ap fè pale de li akoz de casting nan, se konsa fim Doctor Strange 2 ap fè pale de li akoz de casting nan tou. Se tout sa yo nou gen pou detaye pou ou nan videyo sa. E aprè n ap gen pou nou di w sa nou panse de fim Doctor Strange 2 a yon fason pou w byen prepare w pou w ka konprann fim sa lè w gade l. Rete avèk nou nan fen videyo a. Ou p ap regrèt sa. Jan nou t ap di w sa talè a, pou w byen konprann fim Doctor Strange 2 a, li enpòtan pou w gen yon ide de multivè la. Byen ke nou pa konn twòp bagay sou li e ke Marvel poko ban nou twòp detay sou li nan fim yo. Nou konnen jounen jodi a gen plis pase 24 fim ki sòti nan inivè sinematografik Marvel la, san konte seri yo. Donk si w pa t konn gade Marvel anvan sa, m panse li ka trè difisil pou w pou gad tout fim sa yo jis pou prepare w pou fim Doctor Strange 2 a. Pou rezon sa nou pote yon rakousi pou ou sou fim ou dwe gade pou ede w konprann fim Doctor Strange 2 a. Pou kòmanse, w ap gen bezwen konnen kiyès Doctor Strange ye, istwa li e kòman li fè pou pase de yon doktè a yon sòsyè. Donk pou rezon sa w ap gen bezwen gade fim Doctor Strange ki soti an 2016 la. Pou kontinye, w ap bezwen konn swit avanti Stephen Strange yo, afwontman li kont Thanos, jan li sakrifye yon pyè de lenfini pou sove inivè a, rankont li avèk rès manm Avengers yo, etc. Pou rezon sa, li obligatwa pou gade Avengers Infinity Wars, answit Avengers Endgame. Si nou teni kont de band anons fim Doctor Strange 2 a, nou remake ke Wanda Maximoff se yon pèsonaj prensipal nan fim sa, e li pwobab pou nou wè l nan fim nan otan de fwa ke nou wè Doctor Strange. Donk, w ap gen bezwen konn kiyès li ye. Se vre ke istwa Wanda kòmanse nan Avengers L'Ère d'Ultron, e nou jwenn prezans Wanda nan lòt fim tankou Captain America Civil War. Men pou pi kout, nou konseye w gade seri WandaVision an, ki se yon seri ki baze inikman sou Wanda, e li gen yon itilite krisyal piske seri sa rakonte nou kijan Wanda fè vin Scarlet Witch. Aprè ke ou fin konn istwa pèsonaj prensipal fim Doctor Strange 2 a, w ap bezwen pou gen plis ide de konsèp miltivè la. Pou rezon sa, li enpòtan pou gade seri Loki a. Seri sa santre sou Dieu de la Malice la, e li entwodwi e answit ban nou plis ide de nosyon miltivè la ki anvan sa yo te konn pale de li sèlman nan fim Marvel yo. Seri sa se avanti Loki an 2012 nan yon reyalite altènativ Avengers yo te kreye pou yon kas tanporèl. E Loki vin nan obligasyon pou ede TVA a k ap pwoteje fwi tanporèl la pou jwenn yon lòt vèsyon Loki k ap koze pwoblèm nan miltivè la. Aprè esplikasyon epi teyori sou nosyon miltivè la ke nou jwenn nan seri Loki a, w ap gen bezwen eksplwate miltivè la pou konprann li plis. W ap gen bezwen gade seri sa ki rele What If la. Byen ke se yon anime, seri sa bay anpil detay sou miltivè la e li ban nou vèsyon divèjant nan istwa pèsonaj prensipal inivè sinematografik Marvel la. Se konsa nou ka wè T'Challa antanke Star-Lord, Loki antanke Jeyan Glas, Avengers yo ki tounen zonbi, e de sa ki enpòtan yo se reyalite altènatif de yon Peggy Carter antanke Captain Carter epi epizòd 4 nan seri sa ki baze sou Doctor Strange k ap eksplore miltivè la e li tonbe sou yon lòt Doctor Strange ki te enkapab renonse ak pase l pou l vin tounen yon Doctor Strange malefik. Nou jwenn prezans e Captain Carter e Strange malefik la nan bandanons Doctor Strange 2 a, donk l ap enpòtan pou konprann prezans yo nan fim nan. E dènye fim ou sipoze gade anvan w gad Doctor Strange 2 a se Spider-Man No Way Home. Se pa san rezon nou jwenn bandanons fim Doctor Strange 2 a kòm sèn pòs kredi nan fim Spider-Man No Way Home nan. Se paske Doctor Strange 2 se swit evenman sa ki pase nan fim Spider-Man nan. Kote aprè Mysterio te revele idantite Spider-Man, Parker te ale mande Strange pou l lanse yon sòtilèj pou fè tout moun bliye ke li se Spider-Man, piske sa te kreye yon bòdèl nan lavil. Enben bòdèl la vin pase de nan lavi Peter a miltivè la, piske Parker altere sòtilèj la akoz de egzijans li yo. Menm si pwoblèm nan sanble rezoud nan fim Spider-Man No Way Home nan, men Doctor Strange gen pou l fè fas ak konsekans aksyon li yo nan fim Doctor Strange 2 a. E ki ide nou gen de miltivè la? Nan Avengers Endgame, apati de moman ansyen an t ap rakonte Bruce kijan plizyè reyalite altènatif ka kreye, li te klè ke plizyè vèsyon altènatif ap parèt nan faz 4 inivè sinematografik Marvel la. E jan nou te di sa talè, apati de tout bandanons Marvel ki sòti pou fim Doctor Strange 2 a, li sanble ke entrig la konsène yon pàn nan miltivè la ki koze aprè aksyon Stephen Strange nan fim Spider-Man No Way Home nan. Dimwen, se yon ipotèz. Li posib ke Strange kontinye eksplore miltivè la aprè ke li te fin ede Spider-Man, e yon sòtilèj li lanse aprè sa mennen li nan tout pwoblèm li pral fè fas nan fim li an. Byen ke nou poko gen ase prèv pou di w kilè sa pase. E pe enpòt, men aksyon Strange lan kreye yon fisyon nan estrikti miltivèsèl la, e Mordo ak tout moun ki nan konsèy administrasyon anlè miltivè la vle pou Strange peye pou zak li fè a, sa ki eksplike poukisa li ale kot Wanda pou mande konsèy e gen aksè ak tout konesans Wanda genyen sou miltivè la. Si nou teni kont de kòman istwa Stephen Strange yo ye, nou ka sipoze Strange pral fè fas ak kriz sa ke li menm te pwovoke a pandan li ap ede Wanda travèse peryòd sonm ke li pral fè fas la. Men pou pwouve ke pi gwo ènmi Doctor Strange se Stephen Strange, nou wè prezans Strange malefik la ki aparamman se menm Strange ki nan seri anime What If la ki li menm gen pwòp konsepsyon pa l sou miltivè la. Li enpòtan pou m raple nou ke miltivè la se yon konsèp ke nou konn yon ti kal bagay de li, jan Strange li menm te di Parker sa nan Spider-Man No Way Home nan. Nou ka fè. fè kèk sipozisyon sou baz de sa nou wè nan faz 4 MCU a jiskaprezan. Daprè Loki, anvan sa, miltivè la te yon gwoup kosmos ak gran dezespwa, avèk reyalite ki ap antre an gè ak lòt reyalite pou tout trezò ki koz nasyon ap antre an gè ak lòt nasyon nan reyalite pa nou an. Bagay yo pa t twò bon jiskaske yon syantifik rive inifye miltivè la a yon sèl òd tanporèl ki sakre. Èt sa idantifye kòm celui qui demeure nan seri Loki a te kenbe bagay yo sou kontwòl pandan yon dire enkalkilab. Avèk fli tanporèl ke li kreye epi aktive a, li elimine tout sa ki te ka kreye yon divèjans nan fil du tan jiskaske devan yon Loki kraze tout travay sa yo. E kounye a, miltivè la egziste kòm yon wayòm kote chak desizyon mennen ak yon nonb enfini de rezilta ak reyalite. San okenn dout, No Way Home ban nou plis nyans nan miltivè la ke li se yon senp espas de reyalite kote tout rezilta imajinab egziste. Olye de sa, nan No Way Home miltivè la plis elaji pou reyalite altènativ kote n ap wè Peter Parker antanke Spider-Man 2002 oubyen 2012 la. Donk, miltivè la pa yon senp lib abit ki pwodui lòt eta kantik. Sa vle di, miltivè la pèmèt reyalite kote moun fèt pi bonè oubyen pi ta ke yo fèt nan MCU a, e li pèmèt prezans lòt inivè diferan ki nan fim ki fèt ak pèsonaj Marvel yo, men san patisipasyon Marvel Studio. Se nan nouvo peyizaj sa ke pwochen avanti Doktè Strange la pral dewoule. Byenke nou sipoze ke sa ap kòmanse a Manhattan e pwobableman ap gen yon vwayaj rapid a Kamar-Taj kote Wong ap renye kòm sòsyè siprèm. Aprè sa, plen sipriz k ap ret tann ewo nou an pandan reyalite ap repliye e istwa yo ap chanje. E bò kote casting, jan tradisyon an vle l pou fim Marvel yo, majorite aktè nan Doctor Strange 1 an ap tounen pou Multiverse of Madness. Benedict Cumberbatch ap la antanke Stephen Strange, pèsonaj sa ki travèse anpil bagay depi nan premye fim li an, san bliye nan Avengers Infinity Wars kote li te chwazi disparèt pandan 5 an pou asire yon reyalite kote Thanos ap pèdi fas ak Avengers yo. Doctor Strange 2 ap eksplore yon fason ou yon lòt efè pèsonèl blip la sou Strange, e lyen li ak lòt aksyon li koze yo. Cumberbatch ap gen pou jwe wòl plizyè lòt varyan Doctor Strange andeyò de Strange malefik ki prezan nan bandanons fim nan. Benedict Wong ap la tou antanke Wong avèk youn ou de varyan. L ap kontinye jwe wòl sòsyè siprèm li an jan li te ye nan No Way Home nan. Men doute de kapasite Strange, yo panse ke l ap ede Illuminati a. Illuminati a ki aparamman konfime pou li nan fim Doctor Strange 2 a, se yon gwoup ki gen pou misyon mete lòd nan inivè a ki ap pase yon move moman. Si nou teni kont de comics yo, Illuminati a konpoze de Strange, Mister Fantastic ki nan 4 Fantastic yo, epi Charles Xavier alyas Pwofesè X ki nan X-Men yo. Lis sa ka ede nou gen yon ide de diferan cameo ke nou ka jwenn nan fim Doctor Strange sa. Malgre divès ide sou entrig Doctor Strange 2 a, men li evidan ke fim sa bay Mordo okazyon pou kenbe pwomès ke li te fè nan fen Doctor Strange 1 an. Li fasil pou wè kòman pwofanasyon reyalite a ap alimante konviksyon Mordo sou lefèt ke sa twò danjere pou moun tankou Strange ap itilize maji. Nou pa gen ase prèv pou sètifye ke Mordo pral prensipal ènmi Strange. E nou pa konnen tou ki reyaksyon Mordo ka gen fas ak yon varyan ki pi byenveyan oubyen ki pi malveyan ke li menm. E gran sipriz pou ti zen Marvel yo se prezans Doktè Christine Palmer ke Strange te renmen nan premye nimewo Doctor Strange la. Men jan nou wè l nan bandanons Doctor Strange yo, Doktè Christine ap marye ak yon moun ki bizaman pa Stephen Strange. Donk nou sipoze ke n ap jwenn kèk varyan de Christine. Nou pa vrèman konnen kijan sa pral pase, men nan seri anime What If la, nou remake gen yon varyan Strange ki vin malefik paske li pa t vle renonse ak pase li, e li pa t ka kreye yon reyalite kote Christine an vi, oubyen pi presizeman kote Christine ap viv avèk li. Èske volonte Strange ki nan MCU a pou kite Christine ale a se li k ap koz konfli ant li ak Strange malefik la? N ap gen repons sa apati de 6 me. E pami ansyen figi yo n ap jwenn prezans Doktè Nicodemus West, byenke li pa klè pou n konn konbyen tan l ap parèt. Men si nou teni kont de istwa omològ li a nan komik yo, li t ap enteresan ke Strange rankontre yon Oksidan ki vin sòsyè siprèm nan yon lòt inivè. E pou nouvo figi yo, jan Feige te di sa an 2019, n ap jwenn prezans Elizabeth Olsen antanke Wanda Maximoff e Sòsyè Wouj. Men li trè difisil pou di Wanda Maximoff ak Sòsyè Wouj la fè referans ak yon sèl moun oubyen plizyè varyan Wanda. Kijan sa pral pwodui, nou poko konnen. Men si vèsyon malefik Wanda ak sove nan fen seri a jwenn yon mwayen ou yon lòt pou pran timoun li yo nan inivè kote yo reyèl, se t ap yon gwo frison ti zen Marvel yo ap tann. E aparamman, Wanda pa sèl nouvo vizaj k ap parèt nan fim nan. Ete ane pase, nan kèk atik mwen te li sou fim Doctor Strange 2 a, gen youn ki te fè referans ak prezans Loki nan fim nan. Marvel pa janm konfime si enfòmasyon sa se verite ou pa, men bandanons fim Doctor Strange la fè enfòmasyon sa gen sans, piske aparamman nou wè TVA oubyen yon òganizasyon ki sanble anpil avè l ap kondwi Strange a yon moman nan fim nan. Si nou jwenn prezans Loki nan enstalasyon entèdimansyonèl sa, se p ap yon sipriz. Men enfòmasyon l ap pataje ak Strange la kapab yon veritab bonm. E an palan de bonm, anpil ti zen sinema te etone lè yo te tande vwa sa nan bandanons Doctor Strange 2 a. We should tell him the truth. We will see what kind of Doctor Strange you are. An efè, Patrick Stewart se yon aktè Marvel ki sanble tounen pou fim Doctor Strange lan, men nou pa vrèman konnen ki wòl l ap jwe, si l ap la antanke Pwofesè X jan li ye nan X-Men yo. Men gras ak No Way Home e jan Marvel itilize ansyen aktè yo nan wòl nou te rekonèt yo a, kòm pa egzanp de lòt Spider-Man yo, nou sipoze ke Stewart ap la antanke Charles Xavier jan li te ye nan ansyen fim Marvel yo. Yon desizyon ki ka finalman mennen mitan yo nan inivè sinematografik Marvel la. Men toujou gen posiblite ke li se yon lòt pèsonaj oubyen yon varyan de Xavier ki nètman diferan de sa nou konnen nan fim X-Men nan. An menm tan, fim nan ap entwodui pou nou yon nouvo pèsonaj Marvel, America Chavez, ki se yon pèsonaj ki ka sote nan miltivè la gras ak pwòp kapasite l. Nou panse ke sa ap itil Strange ofireyamezi ke evenman yo ap dewoule, e nou imajine ke l ap jwenn yon bon rezon pou rete nan MCU a pou parèt nan lòt fim osinon seri, etandone ke omològ li nan comics yo gen yon fasinasyon pou Kate Bishop. Nou imajine ke yo de ap rankontre to ou ta nan inivè sinematografik Marvel la. Plen lòt detay konsènan fim Doctor Strange 2 a ke mwen te ka pote pou nou toujou. Men m ap kite yo pou nou menm dekouvri lè nou gen chans gade fim sa. E pa bliye fim nan ap soti le 6 me nan sinema. Si w ap viv Repiblik Dominiken, nou ka gade li nan Cinema Centro, Palacio del Cine, Caribbean Cinema, etc. Fè tèt ou plezi. Mèsi ak ou menm ki te rete nan fen videyo a. Nou panse ke n ap wè ou ankò pou yon lòt videyo. Babay, se ti zanmi pa w la, Chad Movie.